2007, mwen kwaze ak yon zanmi m, pou jan vizaj li ye, pwouve w se yon moun ki gen pwoblèm. 2 zan de sela, m kwaze ak li Chili, ak yon lòt vizaj, montre w ke se yon moun ki gen souri sou lèv li. Li vin ap eksplike m, li t ap travay nan yon lopital Leyogàn, kòman moun ke l t ap travay nan lopital la avèk li yo, antouraj li yo, te soti pou tiye l. Poutèt kote l ap travay la, plas lan, sa vle di pa merite l. Men, yo pa konn ki mizè ke l te pase lekòl pou l te soufri jis plas sa a pou l ta rive ladan l. Men, kòm souvni, yo wè ke l pa merite l detwi lavi l. Sa fè m resanti ke youn nan pi gwo faktè ki ap ravaje Ayiti, se koz malfetè, pa sèlman dirijan peyi a ak vòlè k ap detwi peyi a. Kòman w eseye konprann yon moun pase 18 an lekòl nou kapab di, ap etidye, pou l arive twouve yon plas travay pou l kapab defann tèt li, ou menm ki pa t devwe pou sa, ki pa t mete ankenn angouman pou te aprann, ou vle detwi l. Non, li pa nòmal. Pyès moun pa janm di anyen. Men nou pi plis wè avèk bagay sa yo k ap pase pi souvan nan zye nou an, vòlè avèk dirijan. Men malfetè yo menm, nou pa santi ke yo fè anpil mal avèk peyi an? Youn nan plis bagay ki fè jèn yo kite peyi an, elwanye peyi an, pa gen anvi tounen pou konstwi nan peyi yo, se koz malfetè. Poukisa? Moun nan li redi pou sa. Poukisa jou l resi ap mete yon grenn blòk kanpe w oblije tiye l? Poukisa jou l resi ap fè yon ti almasèn w oblije detwi lavi l? Poukisa si l fò lekòl w oblije pa renmen l pou sa? Se menm san avè w, menm koulè. Non! Yon jèn ki redi pou l fè siksè nan vi l, se pa yon mens afè. E ou menm ki pa t ap fè anyen, ki pa wè kòman lavi ye. Lavi se travay pou w genyen, travay pou w fè siksè. E jounen jodi a nou dekouvri ke plis jèn ki sòti nan peyi a pa gen anvi retounen. Koz ou menm ki vle detwi lavi l, koz frè w lan ki pa renmen l. M ap manje yon sandwich, yon mòso tonbe atè an, yon grenn foumi vin santi l. Pa pase de yon minit, yon pakèt foumi vini bwote l pou y al manje. Gad kòman foumi an li fè inite l youn avèk lòt. E ou menm, antanke imen ki kapab reflechi, poukisa ou pa ka antann ou avèk frè w la? Poukisa ou pa ka antann ou avèk sè w la? Ou oblije detwi lavi l poutèt plas travay la. Ou oblije detwi lavi l poutèt ti kay la l ap fè a. Non. Toutan ke nou pa konsyan de erè nou, malveyan yo, nou pa konsyan de nou menm, peyi a p ap janm chanje. E si nou pa chanje, jèn yo gen pou kite peyi a, nou gen pou n viv ladan l pou kò n.